li t ap ba w rezilta a deja. Yo itilize l plizyè fwa. Se yon eleman, mwen di w sa pi difisil nan operasyonalizasyon sistèm sa, se la jeolokalizasyon. Sa vle di ke kapasite pou konnen egzakteman nan moman sa, moun ou bezwen an kote li ye. Yo rive fè l. Sè ke nou pa fèt pou nou ta pale de bagay sa ankò non. Donk ou panse se yon pwoblèm de volonte? Gon pwoblèm teknik. Gon pwoblèm teknik. Sè ke yo kab gen yon teknisyen, yo gen dotre teknisyen ke yo manke. Oubyen, yo kab gen de materyèl, paske dwòn kamikaz la, se yon dwòn, se li, se yon eksplozif, se kankou yon grenad ke li ye. Li kab fè yon pil dega pami yon pil moun. Men li pa gen sa yo rele, m ta kab di w la spécificité de la précision. Or gen dwòn, gen tout kalite dwòn. Gen dwòn de ransèyman, gen dwòn k ap ba w presizyon jewolokalizasyon an, gen dwòn datak, gen dwòn eksplozif yo. Donk, oubyen yo gen yon demi teknisyen, oubyen yo gen yon materyèl ke yo te fèt pou te gen, yo pa gen pami sa yo. M pa konnen. Mentnan, mentnan, pa bliye ke l'itilizasyon dè dwòn datak kapab pèmèt ou elimine yon sib. Men elimine yon sib pa vle di rezoud pwoblèm nan pou otan. Se pa paske w elimine yon sib ke pwoblèm nan rezoud. Pa kont, ou kapab konbine l'action des forces terrestres avec l'action de l'information géospatiale et spatiale. Donk, lè w gen enfòmasyon espasyal la, de tout fason, fò w fè pye sòl. Donk, dwòn kamikaz la, li kapab itilize pou kreye yon dispèsyon, pou kreye yon dezòd pami choz lan, kase inite de kòmandman yo, pèmèt ou antre. Men lè sa a, fò w dakò pou w antre. Fò w gen pwojè antre. E antre a, se yon antre an mas. Ò, swivan ransèyman ke m genyen, twa ka moun ki gen potansyèl enòm pou ta ede o sòl, twa ka moun sa yo y ap bay sekirite endividyèl kay yon pil chèf separe. Donk, se chak CPT gen yon pil moun k ap asire sekirite yo. Premye minis genyen, moun ki direktè jeneral genyen, moun ki minis genyen. Donk, lè w ap gade si w ta pran jodi a, ou kab jwenn prèd ant 500 e 600 zòm ki ta kab operasyonèl epi yo gaye nan sekirite endividyèl moun. Donk, ou vin genyen yon defisi pou ta kab kondwi dè operasyon o sòl. E tout operasyon sa yo, le support, l'espace, le contrôle de l'espace aérien vini an sipò a l'action terrestre. Aksyon terès la pa kab fèt si w pa byen wè, e jodi a byen wè se kontwole sa k ap pase anlè, yo genyen sa k ap pase anlè a, men aksyon sa k ap sot anlè a desann nan pa sifizan pou rezoud pwoblèm nan. Fòk ou ta kab genyen, lè w kreye, ou itilize pa egzanp dwòn kamikaz la, li kreye yon divèsyon, li kreye yon dispèsyon, epi lè sa w fò w ta kab mache atè pou w pran e sib yo. Mentnan pou w fè l, fò w gen materyèl, fò w gen ekipman de sòl. Ekipman ayeryen an pa sifizan.